dosye 509. Vandredi, m t ap tande Valestin, mesye 509 yo soti. Nèg yo soti dan laprèmidi epi nèg yo boule machin, bay presyon. Mwen menm sa m te wè k te gen nan Petyonvil, se du jamais vu, moun ap kouri rantre lakay yo. Epi, lapolis, paske Léon Charles te klè sou bagay sa. Depi nèg ap antre a bagay sa, y ap ramne w a lòd. Y ap stope w. Enben, SWAT t al tann nèg yo anba mòn Kanapevè. Selon lapolis, gen yon ajan SWAT ki mouri. Gen 4 lòt moun ki te nan Fantom ki mouri. Menm si, bon, mwen menm, m aprann gen 2 sivil ki mouri tou. E sa yo rele chen cho. Boukante lapawòl. Nèg 509 ap fè mouvman yo, gon bann gratè, yon bann nèg motosiklèt ki toujou lage dèyè yo. Ou pa menm nan mouvman menm. Yo di m gon ti zanmi nan bouk Chanpay la, ki konn kanpe nan bouk Chanpay, nan stasyon bouk Chanpay la, la ki pèdi lavi l. E nan chen cho. 509 ap fè mouvman, nèg yo sou moto, pi fò nèg ou wè k dèyè moto, e gratè yo ye. Yo pa konn anyen nan mouvman non. Yo pa zonbi. Yo pa zonbi. E sa yo rele gratè a? Yo pa zonbi. Yo pa zonbi. Enben, kout zam marye, yon ajan SWAT tonbe e gen lòt polisye y arete. Gen moun nan 509 selon lapolis ki pran bal ke y arete. Genyen ki mouri selon lapolis. Nan arestasyon an, yo pran Renald Courtois. Lapolis di misye se chèf mouvman an, se misye ki ta nan tèt mouvman an. Se misye ki ta nan tèt mouvman an. Epi, lè misye, yo pran misye, y ale nan dcpj a misye. Lè y arete w, premye bagay y ap fè, y ap pran telefòn ou. Epi y ap mande w pou dekode l. Ouvè telefòn nan pou yo wè trip telefòn nan, sa l gen anndan l. Lè yo ouvè telefòn misye, monchè, m p ap ba w manti, yo wè kichòy. Monchè, yo wè bagay. Yo wè relasyon misye gen a moun, a kiyès li pale, eksetera. Nan gade gade a kiyès yo pale, yo wè ke bòs misye, moun ki konn bay mwayen pou mouvman 509 lan, y al dekouvri se Youri Chevry. Y al dekouvri Youri Chevry se yon gwo mòso nan 509. Menm kote a, e sa k fè w te wè lapolis debake. E nan kay yo debake kay Youri Chevry an, se yon kay prèske ki fèk, ke misye te fèk genyen. Kounye a, ann gade bon bagay. 509, Chevry, Youri Chevry, Nenel, Youri Chevry. Nenel te di l te sot kay Youri Chevry, eksetera. 509. Renald Courtois, selon enfòmasyon m genyen, misye bay anpil enfòmasyon. Misye pale anpil. Misye bay anpil, anpil, anpil enfòmasyon. Kite m di nou yon bagay. Pa janm antre nan okenn konba ki ilegal. Ban m reprann. Pa janm antre nan okenn batay ki pa kòrèk. Radio Mega. Kòmsi, kòm moun, lè w ap fè bagay ki pa kòrèk la, ou wè l pa kòrèk. Boukante lapawòl. Ou dakò avè m? Kòm moun, lè w ap fè sa k pa sa a, ou konnen jisteman sa w ap fè a pa sa. Se konsèy sa a m gen pou tout moun. Y ap pran w kanmenm kèlkepa. Bon, depi apre ensidan an, m prèske pa tande Nenel Cassy. M pa tande Nenel Cassy prèske. Men, lè aksyon an pase a, gen moun petèt ki pa ka pale, ki petèt pa t ko viv li. Teknoloji a granmoun, li pwisan. Te gen kamera. Gen kamera, kamera filme de bagay ki pase. M pa gen anyen m pral di ankò. Petèt lè dcpj ap dekòtike imaj, la konn de kwa il en est. Lè dcpj ap dekòtike imaj, y ap konn ki de kwa il en est. Mwen menm sa m ta swete tout moun, nan vi w kòm moun, pa janm fè mal. C'est vrai qu'il y a des agents du diable. Gen de moun kòmsi yo la pou yo pete eskandal. Men malè pa ki, skandal la li eklate. Jodi a, m ka sèlman di ke nou gen yon bon ti peyi. Nou pa bezwen kòmsi ap fè peyi a mal. Boukante lapawòl. Gen yon bann ti medam k ap travay nan Eskina Latina ki ta renmen Eskina ouvè pou yo fè ti tep la. Gen yon bann medam se sou lari a yo travay dan Petyonvil. Yo ta renmen fè sa. Ti machann demen an ta renmen kòmsi, paske men sa k pase, gen de moun ki pa janm nan afè politik la, se o jou le jou l viv, si l pa soti l p ap manje, men pèmèt li ba l chans lan pou l soti. Gen de chofè kamyonèt, si l pa fè jounen l p ap manje, men kite l fè l. Oke, kite l fè l. Oke, kite l fè l. Mwen m panse ke jodi a, gen de bagay fò n di tèt nou. Oke? Boukante lapawòl. Sa trè enpòtan. Antouka nan telefòn Renald Courtois, polisye fantom nan, yo jwenn tèks ki echanje, yo jwenn montan lajan, tout kalite bagay nèt. Kiyès ki voye kòb, kiyès ki pa voye, ba yo, yo la. Boukante lapawòl. Chalmas, ala kote gen koze, papa. Mezanmi. Radio Mega. Ah, antouka. Boukante lapawòl. Radio Mega. Antouka, bagay yo di. Bagay yo di. Mezanmi, ki lòt bagay ankò n ap pale de li la? Antouka, yo mete yon avi de rechèch dèyè ansyen majistra Youri Chevry. Ok, mwen aprann ke Nenel te sou Vision 2000 maten an. Kòman di sa? E se sa yon oditè di m. Bon. Envite oubyen? Non, m genlè se yon entèvansyon ke l t ap fè. Ok. E dènye son m ap fè n tande la, anvan m ale. Ok, dènye son m ap fè n tande la. E. Oh, gon lòt zanmi ki di e pa vre li pa t sou Vision 2000. Ah, moun yo, moun yo. Te gen 4 moun ki pale avèk Marie-Luce Bonhomme. Wè, li, e sa m di w, gon moun ki di, wè, on zanmi ki di sa la, wi. Gen 4 moun ki pale a Marie-Luce Bonhomme, se Sorel Jacinthe, Evans Paul, comment il s'appelle? Clarens Renoir, epi Roudy Rivaud. Wè, wè, zanmi sa mechan anpil, wi, mesye. Se 4 moun sa yo ki pale avèk Marie-Luce Bonhomme maten. Zanmi, poukisa w ap fè m sa? Bon, erezman, erezman m te gentan gen de moun ki la. Se 4 moun sa yo ki pale avèk Marie-Luce Bonhomme. Pa gen bagay sa ditou, ok? E, bon, Evans Paul te pale tou? Wi, KP. Sa l te di konsa? Ban m trè rapidman, yon fraz, sa misye te di? Hein? Sa l te di? Li kwè fò nou pale. Antann pou n antann nou. Men ki pati misye a siyen pou Jovenel 2022? Wi. Wi. Li dakò tou Jovenel 2022? Wi. Wi. Oh, men se gran konseye ki de Evans Paul ye. Misye mande dyalòg. Dyalòg. Bon bagay Evans Paul mande dyalòg. Dyalòg ak kiyès? Kòman? Wè, gen de nèg ki te di, fò Jovenel arete misye. Jovenel pa arete misye non, Jovenel retire misye nan sis. Bon, e de fèt, de fèt misye pa t la ankò paske se prezidan l te ye. Wi, de fèt, otomatikman prezidan, paske li di ou pa ka okipe de fonksyon, sof ke, sof si w se pwofesè w ye, si w nan ansèyman. Ann tande, ann tande, ann tande Jovenel Moïse. Par les idéaux de justice et de liberté, devra amener le pays vers le progrès humain et la prospérité partagée. Boukante lapawòl. Je m'engage à travailler du premier jusqu'au dernier jour de mon quinquennat. Aujourd'hui, c'est mon premier jour. Je vais commencer à travailler dès aujourd'hui jusqu'au dernier jour de 2022. Wè, misye te pale 2020. Men Youri te dèyè l la, gad sa, gad si Youri bat men moun. Ala kote gen koze, papa. Entèvansyon sa fèt nan Palè Nasyonal. Wi, sa e 7 fevriye 2017. 7 fevriye 2017. E Youri k dèyè la. Bon. Hein? E pa Youri k dèyè la? Hein? Tout moun te accepte. Les idéaux de justice et de liberté devra amener le pays vers le progrès humain et la prospérité partagée. Je m'engage à travailler du premier jusqu'au dernier jour de mon quinquennat. Aujourd'hui, c'est mon premier jour. Je vais commencer à travailler dès aujourd'hui jusqu'au dernier jour de 2000.